A gen laflou la. M byen wi, m byen wi. Ou byen? Ou poze? Wi, m poze. Ah, 3000 dola m ba. Gen lontan m pa wè nèg vlouvlap yo wi. Yo vin ban m djòlè. Kèt, mesye! Nèg vlouvlap yo nèg. Tchye! Nèg sa yo gen djòlè pou y ap ba moun nèg. Se ri pou ri wi. Tchye! Se m chita tann nèg yo non. Sa k gen la, Tchwine? Ah, monchè, poze wi, vlouvlap. Ah, monchè. Nèg djòlè a. Sa konn pase m nèg. On de jou m ap pale ak on ti rezi nan telefòn nèg. Pandan m ap soti lari a, telefòn nan tonbe, se rezi a mouri tèt mwen wi nèg. Adje. Lè m fè mal pou li, frè. E sa fè m te di djòlè konsa wi nèg. Kote m ye la nèg, m wè 3 jou anvan m fè. This man! Adje. Yo m achte 50 goud la pou la nèg. Telefòn nan tonbe pou 25 goud la e ladan. Yo, m tande yon kout lwa e pa sanble a jan m wè isi yon pye palmis. Jezi! Sa nèg. Manti. Hein? Manti ou fè. E vre monchè nèg, pa fè djòlè non, e vre. Manti ou fè. I ka tiye e vre. Manti ou fè. M on beka nan toujou la frè m nan, i pa sou on van frè m nan. Beka nan tou plat. I pa sou on van i tou plat. I gon dlo ki met on tenis la, ou pako janm mete. Yo ya mete peyi a chavire frè m nan. Sa i fè? I chavire peyi a, m tande ki chavire. Bon, i kote? Peyi a chavire monchè, gade kou ale aprè wè. Bon. Woy!